Zanmi m yo, kòman nou ye? Frè m yo, sè m yo, m salye nou. Anpil lanmou, anpil respè pou nou. M pwofite prezante eskiz mwen tou bay anpil nan nou ki ap plenyen ke gen anpil tan nou pa tande mwen. M pa t pran poz, sof ke m te fè yon ti rete ap gade sou kisa lespri jèn yo, lespri fan mwen yo fokalize de nos jours. Byenke m konnen m se yon chanèl YouTube pou tout mond lan, pou tout peyi a, men akòz nou syeje nan peyi Chili, nou gen anpil demand, anpil kesyon ke se moun Chili ki fè nou. Jodi a, se moun yo ki sisite nou reflechi, se moun yo ki ban nou egzijans pou n ale fè yon seri de rechèch ak yon seri de kesyon moun yo ap poze nou. Jodi a, nou pote pou ou yon bèl detay sou moun k ap poze tèt yo kesyon, si m gen dèt, swa nan yon casa comercial, si m gen dèt, swa nan yon caja de compensación, si m gen dèt tou ak yon bank, èske m kapab kite Chili? Paske nou konnen jodi a la, gon bagay Meksik k ap fè aktyalite. Lèse m di w jodi a, ou pral jwenn tout detay yo nan fason trè brèf. Sèl sa m ap mande w, si w potko abòne, pou w fè sa, pou w ka toujou rete enfòme. E si w te gentan fè sa, pataje l, paske m toujou di w, chanjman sa nou bezwen an, li p ap ka fèt ant mwen avè w sèlman, se anpil pou nou fè l, jan deviz nou an di. Zanmi m, bonjou, bonswa, yon lòt fwa ankò. Mèsi paske w t abòne, mèsi tou pou menm ki fèt sot pataje videyo a e ki toujou abitye pataje videyo nou yo. Nou se zanmi w, sèvitè w Chrisnel Jeanty. Jodi a nou pa vin pale anpil, trè brèf, trè presi, nou vini pote yon ti detay pou moun ki ap mande si yo gen dèt, si yo kapab kite nan peyi Chili. Premye rektifikasyon m ap fè pou yon pòsyon moun ki ap poze tèt yo kesyon sa e ki poze m kesyon sa, m ap di yo kesyon sa yo deja pa pou yo. Kòman yon moun ap pran avyon nan ayewopò entènasyonal Chili a pou li ale nan yon vil ankò anndan Chili ki rele Arica, pou moun sa mande l si l ap pase nan kontwòl imigrasyon, si l gen dèt, èske l ka kite. Mezanmi ann poze tèt nou kesyon. Tout sa w pa konnen pi gran pase w. Pa gen moun ki te fèt tou konnen. Men an nou fè yon kalkil. Imedyatman ou pa yon moun k ap travèse fwontyè, ou pa yon moun k ap ni sòti, k ap ni antre nan peyi, pouki ou merite yo kontwòl migrasyon e imigrasyon? Ou abite Santiago, ou pran yon avyon Santiago, ou prale Arica, men se yon vil anndan Chili w ye mezanmi. Kisa sa gen a wè si w te gen dèt, si w te gen dikòm, si w te gen pwoblèm ak bank, si w te prete nan travay ou potko remèt? Men se menm jan ou te ale nan tèminal la, ou te pran yon bis tou pou w te ale Arica wi. Sof diferans, ou t ap fè plis tan nan wout. Men, toutotan ou sou teritwa Chili a, ou pa merite yon kontwòl migrasyon e imigrasyon. Ayewopò entènasyonal Chili a, li divize an 2 pati. Li gen yon kote, kote vòl entènasyonal yo rive, li gen yon kote tou kote vòl nasyonal yo rive. Lòt ti presizyon m ap pote, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, èske si yo ta rive genyen pyès yo ki ekspire, èske yo ap ka vwayaje nan avyon pou yo ale Arica? Mezanmi ann tann yon pawòl. Men, ou sou teritwa nasyonal la, ou pa gen anyen a wè avèk kontwòl migrasyon e imigrasyon, pyès espire, pyès pa t espire. Se vre, w ap monte yon avyon, men ou just ap soti nan yon vil nan peyi a pou al nan yon lòt vil anndan peyi a. Ok. Ann ale pou lòt moun kounye a ki prale Meksik vòl dirèk yo oubyen ki prale nan nenpòt lòt desten yo. Ban m di w, gen yon enstitisyon nan Chili ki anrejistre lè yon moun gen dèt, ki se DICOM. Pa gen anyen a wè avèk arraigo, ki se antre, sòti nan peyi a. Arraigo se yon tèm jidisyè ki ekri ARRAIGO, que se lè yo impide, dizon lè yo anpeche yon moun sòti nan peyi a. Jij yo souvan deklare tèm sa yo, pa egzanp, aprè yon kontwòl, diran yon kontwòl de detention, dizon mye. Lè nou di yon kontwòl de detention, gen moun ki pa konn sa ki kontwòl de detention nan. Sa vle di kisa? Ou nan yon kont avèk yon moun, ou te nan kont a madanm ou, oubyen ou te fè yon dezòd, ou te komèt nenpòt ti enfraksyon, vwazinaj la rele lapolis pou ou. Lè lapolis la vin arete w, li pa pral mete w nan prizon, li pa pral kondane w. Li prale ansanm avèk ou nan gadavi a. Si l gentan ta, l ap kite w dòmi nan gadavi a. Lelandemen, si Bondye vle, trè bonè, li ap pran w, li mete w nan yon kamyon, oubyen nan nenpòt lòt machin ki la pou transpòte mpouta w yo. Li avèk ou, li ale avèk ou nan yon espas ki rele tranzisyon. Lè l soti ansanm avèk ou nan tranzisyon an, l ap mete w, dizon lè l rive nan tranzisyon avèk ou, l ap mete w, kounye a ou pa sou kont lapolis ankò, ou sou kont jandam yo. Jandam yo gen pou yo pran w, pou yo pase, pou yo mennen w devan jij. Ebyen, premye jijman sa a, ke yo kapab jije 20, 30, 40, 50 moun ansanm, depi nan pòt la yo tou di kiyès k ap lage, kiyès k ap rete nan prizon preventiva. Premye jijman sa rele control de detención. Control de detención sa vle di kisa? Se pou yo kontwole kisa k koz yo arete w. Si se pou dwòg, si se pou vòlè, si w merite prizon prevantif, oubyen si w merite lage aprè pou w vin nan fòmalizasyon, oubyen si w merite tou pou vin siyen, mwen non, se yo menm ba w avoka. Men kote m bezwen rive ansanm avèk ou. Moun yo souvan bay yon arraigo, se pa egzanp, mwen gen yon pansyon alimantè, pa egzanp, m te separe a madanm mwen, m gon timoun avè l, m te gon pansyon alimantè pou m te bay on kòb chak mwa, m pa bay li, madanm lan denonse m, yo arete m, la yo gen dwa pa vle m sove, yo ban m on arraigo pou m pa kite peyi a. M te nan kont avèk on moun, mwen ba l on kou, an atandan ke dosye a poko fini, yo poko konn si m ap sibi yon pèn oubyen si se yon bagay k ap fini konsa konsa, yo ban m yon arraigo. Yo ban m yon anpèchman pou m pa kite peyi a. Men, Chili, e nan tout peyi atravè lemond, ka Chili a menm pi strik, dwe yon moun 1000 pèso avèk dwe yon biwo, dwe yon bank 1 milyon de pèso se menm dèt la. Yo pa ka mete w nan prizon pou yon dèt ou genyen. On sèl dèt yo ka mete w nan prizon pou li, se lè w gen dèt pansyon alimantè, dèt lafami, e lè ou gen pa egzanp on sur chanjman sou kont chèk ou yo. Nou kapab pale prensipalman pou moun k ap emèt chèk ki pi fò de fon ke ou genyen an, moun ki itilize chèk yo plis de lo nòmal. Se moun sa yo sèlman yo kapab ba yo anpèchman pou yo kite peyi a. Men si ou se yon moun ki sèlman gen yon dèt, ki t al prete yon lajan nan yon caja de compensación, swa, m pa bezwen site non yo paske yo pa peye m pou sa. Enstitisyon ki peye m yo, se yo n ap gade nan videyo m yo anba m oubyen pandan videyo a te kòmanse a. Ok. Ou pa gen pwoblèm pou kite Chili poutèt sa. Paske ou pa komèt okenn delito, dizon yo pa fè okenn zak. An dènye pozisyon, pou nou mete w pi klè, pou nou fè w santi sa nou vle santi, fè w santi a. Moun ki bezwen evite, se moun ki gen kat de kredi nan peyi Chili yo, ki pran tout koupo entènasyonal yo, ki itilize yo, epi pou yo menm yo konnen yo fè bank nan peyi Chili ki te ba yo kat de kredi sa a mal. Yo ale ak kòb bank sa. Lèse m di w byen sa w bezwen konnen. Lè w gen yon kat de kredi nan men w ki make Mastercard, se vre w gen dwa pran l nan bank X oubyen nan bank Z nan peyi Chili. Men lèse m di w, bank X oubyen bank Z nan peyi Chili ki ba ou l la, sa m ap di w la l valab pou w nan kèlkelanswa peyi ou ye, se pa li menm ou dwe. Bank ou dwe a, se bank mondyal la, se bank entènasyonal la ki rele Mastercard. Nan rejis Mastercard, ou rete yon moun ki pa konpli avèk dèt ou. Lè ou vin rive Etazini oubyen Meksik ou a, oubyen Kanada w la, pou vin resòti yon lòt Mastercard ankò, ou sou sistèm entènasyonal Mastercard la. Pou m fè nou pi klè, pou m fè nou pi byen konprann, lè w al pran yon kat de kredi Mastercard oubyen Visa nan bank X, nan bank Z, nan peyi Chili, se kòmsi ou t ale nan yon almasèn, sa nou kapab di yon ti boutik nan lang pa nou an, ou al fè yon tranzaksyon nan yon caja vecina. Sa vle di, Mastercard oubyen Visa oubyen Magnat, nenpòt tip kat entènasyonal yo, se mete yo mete yon sèvis, dizon yon fòm sikisal nan bank ki ba w kat de kredi a. Sa a, ou bezwen fè atansyon ansanm avèk li. Li p ap enpide w soti nan peyi a. Men kèlkelanswa kote w ale, rejis la, li rete. E si ou ta genyen yon dèt nan peyi Chili, ou ta santi, pa egzanp, tankou yon dèt DICOM, sèl dèt DICOM oubyen multa, dizon mye, ki kapab anpeche w soti nan peyi Chili, se si ou se yon moun ki gon machin, pa egzanp. Ou gon machin, epi ou te pran yon multa pou machin nan. Ou pa t janm konnen sa. Kounye a la, multa sa, depi l antre nan registro de multa, li ka anpeche w soti nan peyi Chili. Men kòman w ka soti si w ta rive nan yon ka konsa? Paske l gentan pase yon pwosesis jidisyè. Ou sèlman ka gen yon lèt notarye oubyen ou ale nan sant jistis Santiago a. E m pa sonje ki etaj, paske tanzantan ap chanje edifis yo. Ou bay yon poder judicial, dizon yon pouvwa jidisyè a yon moun ki pou reprezante pou ou lè yo fè sitasyon sa a, pou yo al li yon vye ekriti ba ou, pou yo voye w al peye multa. Anyen ankò. Imedyatman ou ta bloke w, epi w gon poder judicial legal nòmal, epi w di tèl moun ap reprezante pou mwen dèyè. Moun sa gen dwa se yon moun ki pral pran wout la Meksik ki pap menm pase kontwòl imigrasyon. Medam e mesye, m fè yon bèl tirad ansanm avèk nou. Ide a, se pou m te fè nou santi yon dèt pa kapab anpeche w kite peyi Chili. E byen ke yo di pa gen kesyon ki kesyon moun egare, men pawòl pou yon moun ap di si l prale Arica, li te gen yon ti pwoblèm a bank, etsetera, èske l kapab kite Chili? Atansyon, ou pa gen anyen a wè a sa. Ou sou teritwa Chili a deja. Ou pa gen okenn kontwòl polis entènasyonal w ap pase. Rise and fall, rise and fall.